Jodi a nou pral aprann ansanm kòman ou kapab kreye yon pop out imaj. Yon pop out imaj se imaj sa w ap gade la, kote pati anba a anndan sèk la e pati siperyè a li menm li deyò sèk la. Ann swiv ansanm. Gasmi Média, écoutez et regardez autrement. W ap remake kounye a sa m te bezwen fè a. Pati anba imaj la parèt anndan sèk la e pati tèt la li menm li parèt deyò sèk la. Premye sa m fè, m ale sou browser a. Browser m ap itilize a se Google Chrome. Mwen tape profile picture pou m kapab jwenn yon imaj de pwofil pou m kapab fè modèl la. E m seleksyone tip imaj. Kounye a m pral chache yon imaj de pwofil pou m kapab fè demonstrasyon ke m bezwen fè a. M ap chèche yon imaj de pwofil, m al tonbe sou imaj sa a. M klike sou li. Mwen fè klik dwa nan meni dewoulan an, mwen jwenn Open image in a new tab, m klike sou li. Kounye a li ouvri imaj la la pou mwen, m klike. M fè klik dwa sou imaj la, epi m fè Save As. Kounye a la, li save li pou mwen an download. M ap rele l profile. M tape profile epi m save. M minimize browser mwen. M ale nan folder a, nan folder download. Otomatik mwen foto m sot download la li la. Ok, m minimize, m retounen nan internet browser a. M ale nan yon sit web ki se remove.bg. Se yon sit web ki pèmèt ou siprime background dèyè yon foto. M ale sou bouton upload la, m klike. M klike sou download la, otomatikman foto a parèt. M klike sou li epi m klike sou open. Otomatikman li load foto a, mete l sou sit web la pou mwen. Sa se premye efè kòman background nan pral parèt. Ok. Men gon pati nwa ladan l ki pa siprime, m bezwen siprime l. M annik ale nan outi sa, Erase Restore, m klike. Epi m seleksyone pati sa. Ok. Entèlijans atifisyèl la travay. M ale pou bò sa, m fè menm jan an. Li clean background foto a pou mwen. Otomatikman m fini, m fè done, epi m klike sou download. Pa bliye gade la, li fè la yon rezolisyon de 300 pa 300 piksèl. M klike sou download. M minimize browser a. Si m al gade nan folder a ankò nan download, m ap jwenn tou lè de foto yo. Sa se premye m te download la, sa se sa ki download san background. Minimize ankò. M lanse PowerPoint. M klike sou blank presentation. Sa m fè, m tape Ctrl A sou klavye a pou l ka seleksyone tout box yo. Epi m tape delete. Kounye a l siprime yo pou mwen. Kounye a kisa m pral fè? M pral enpòte foto m nan. M klike nan barre de menu an sou Insert. Epi m desann nan barre d'outils Pictures. M klike. Epi m ale nan Download. M seleksyone foto ki san background nan, epi m klike Insert. Ok. Sa m pral fè, m pral duplike foto a, m ap fè l parèt an de. M fè Ctrl D sou klavye a, an PowerPoint. M mete dezyèm nan adwat. M ale nan Insert, sèt fwa si, m klike sou Shapes. Epi la, kote m wè oval la, m klike sou oval. M klike la. Kisa m pral fè? M bezwen pou l ban m yon won. M ale nan Format, m klike la, barre de menu an. Epi nan Height, m klike 2.5. Epi nan Width, m klike 2.5 pou l ka ban m yon sèk. Ok. M gen yon sèk pou imaj sa a. m pral bezwen yon lòt sèk pou imaj sa. M fè kontwòl D, li ban m yon dezyèm sèk. Kounye a m drage dezyèm sèk la, m mete l la. Kounye a m pral travay avèk sa yo. Ok, m pran dezyèm sèk la, m mete l sou imaj la. Pa bliye ke imaj m pral bezwen an, mesye sa a, anba a pral parèt anndan sèk la, e tèt la pral parèt deyò sèk la. M drage imaj la, m santre l sou li. Answit, kisa m fè? M klike sou foto a dabò, m kenbe kontwòl sou touch la, epi m klike sou sèk la. Si m gade la, li seleksyone toulède imaj yo. Ok, kisa m fè? La a, m gen de fòma ki afiche. Sa se pou picture la, foto a, epi sa se drawing tools pou sèk la. M klike sou drawing tools. Kounye a, l afiche la pou mwen nan barre d'outils la, merge shapes. M klike sou li, epi m fè intersect. Otomatikman, w ap wè l koupe imaj la an fòm sèk la. Answit, kisa m fè? M drage sèk sa a, m mete l la. M ale nan format, epi kote w wè k make shape fill, m klike ladan l, m fè no fill. Sa vle di koulè anndan an, m pa bezwen l. Epi nan outline nan, m ale m klike wouj. Men sèk sa twò piti, m ale, m klike nan weight la, m desann jiskaske m jwenn more lines, m klike. Li afiche yon tab adwat pou mwen. Kote k make width la, m ap wè la 1 pwen. Kounye a m klike anlè a pou l ogmante, oubyen m just tape 15. M ap gade gwosè sèk ke l ban mwen an. Kounye a m pran sèk sa a, m drage l sou imaj la. Ok? W ap remake ke imaj la chita anndan sèk la. E pa bliye m te di nou, tèt moun nan dwe parèt deyò sèk la, anba foto a dwe parèt anndan sèk la. Kisa m rete pou m fè? M ale m pran imaj inisyal la. Si m mete l konsa, w ap wè l parèt anndan sèk la. M pa bezwen l. M gen de posiblite. Swa m fè kontwòl X pou m koupe l epi m fè kontwòl V, lè sa l ap vin parèt devan sèk la, oubyen m doub klike, oubyen m klike sou fòma, m ale la a, mwen di l bring forward, epi m di l bring to front, kounye a l afiche l devan. Kounye a m drage l, mete l egzakteman sou foto sa. Ok? Kounye a la, m klike sou imaj la, m ale nan format, epi m ale nan crop. M seleksyone crop la pou koupe foto a. Epi m pran l la, m rale l la. M kite l la. Epi m deseleksyone. Tada! W ap remake kounye a sa m te bezwen fè a. Pati anba imaj la parèt anndan sèk la, e pati tèt la li menm li parèt deyò sèk la. Konsa tou, si m bezwen agrandi l, m kapab tape kontwòl A sou klavyè a, epi m fè klik dwa, m klike sou imaj la, epi m klike sou gwoup. Kounye a li fè yo fè yon sèl mwen, otomatikman m bezwen deplase, m deplase tout. Kounye a, si m al agrandi l konsa, l ap defòme foto a. M fè kontwòl Z pou l tounen jan l te ye a. M fè klik dwa, m fè kopi. Si m ale la, m fè paste, l ap ban m menm defo a. Wè li? M fè paste en tant que picture. Sètadi antanke imaj. Kounye a, nenpòt lè m agrandi l, li agrandi tout imaj la pou mwen. Ok? M ka redimansyone l, m ka vire l. Ok? M pivote l tout jan m vle. M espere ke ti videyo sa te fè w plezi. Pa ezite kòmante e poze kesyon toutfwa ke ou ta renmen nou fè yon pwochen tutoryèl pou ou, oubyen si gon bagay ki pa parèt twò klè. Mèsi, à la prochaine. Gasmi Média, écoutez et regardez autrement.